Fyète Ayisyen, se nan kanal KPK. Waw. Maten an la, nou fon rive nan KPK pou nou gade kòman bagay yo ye. E si lè nou gade, travay ke yo t ap fè a, mezanmi, li sou wout pou reyalize. E nou di ke se nesesè pou nou ta va fè dyaspora viv e travay la, kòman l ap vanse nan KPK. E jan nou kapab konstate, yo te konn ap plante anpil flè, anpil pye bwa sou kanal KPK. E nan moman an la, swè sa li menm li kòmanse reyalize. Paske meni gen, yo kòmanse leve, kòmanse fè gwo, gwo fèy, jan nou kapab konstate. E devan Lèzi Wanament e gwo estati sila, ki reprezante anpil bagay pou KPK. Nou pral fè ti avanse pou nou montre w kòman bagay la ye, paske se misyon nou sa. Antanke JP Nèg Dwòn nan, antanke Etwal TV 88, Chwa Pam Info, Benson Info, bon, Ti Michel Info, se misyon nou sa pou nou kapab fè w viv kòman sitiyasyon an li menm li ye nan kanal KPK. E maten an la zanmi, m pa kouri sou videyo a non. Poukisa w pral etenn telefòn ou la? Non, pa fè sa. Se avè w menm m ap pale, ou menm menm espesyalman k ap gade videyo sila. Si w pa t ko konn kiyès, mwen menm se Kabrit. Non pa m se Kabrit, se mwen menm ki la e ki pou fè w viv e kòman KPK li menm li ye, ansanm avèk Dèdè pou manèv teknik yo. Nou pral avanse zanmi m, pa kouri non. La, jan nou kab konstate, jan m te di nou an, flè yo kòmanse leve, men ni. Flè yo kòmanse leve, e yo kòmanse fè gwo boujon, bèl ti flè ap leve mezanmi. E lòt semèn la, pral gen anpil bèl bagay ki nan kanal KPK. Men ni, jan nou kab konstate. E m te kapab di, Ayisyen se yon nasyon ki pa renmen lè w ba l defi. Se yon nasyon ki pa renmen lè w ba l defi. Yon fwa ke w ba l defi, ou pral fè l reyalize anpil bagay ke w pa t ap janm panse. Paske, Ayisyen toujou di yon bagay. Yo toujou kenbe pwovèb sa. Lè yo di w, si w panse panse m ap panse a ki fè w panse m ap panse, ou deja fin panse, paske panse m ap panse a fè w panse anpil panse. Ke m ap panse, ou pa t ap janm panse. Kisa sa vle di? Mwen, m pa konprann. Ou pa tande sa, ou pa konprann sa m di w la? M tande, m pa konprann. Ban m redi l pou ou ankò. Si w panse panse m ap panse a fè w panse m ap panse, ou deja fin panse, paske panse m ap panse a fè w panse anpil panse ke m pa t ap janm panse. Ebyen la, fanmi m, se jis pou montre w ke Ayisyen pa renmen lè w ba l defi. Ou konprann? Donk, si gen moun ki konprann sa m di a nan espas kòmantè lan, nou lib pou nou fè kòmantè pa nou. Nou pral avanse, zanmi m, paske maten an la, nou pa kanpe pou n poze kesyon, men n kanpe pou n kapab fè w viv kòman sitiyasyon an li menm li ye. E la nou nan yon lòt fasad, mezanmi. Lè nou gade anfas dominiken la, pou nou gen bèl bagay sa yo, donk m panse ke l ap vrèman enpòtan. E lè kanal la li menm, li vin plen avèk pye bwa, e sitou nan moman an, nou konnen BSAP li menm te lanse yon pwosesis kote ke pou yo di la chasse aux cabrit. Mezanmi, se pa mwen menm non. Bourik, mouton, bèf. Yo poko te pran bourik ak bèf non. La chasse aux cabrit, wi. Bon, menm chen genlè pa t epanye non. Mezanmi, genlè menm papiyon pase nan zòn nan, BSAP kenbe. Yè la, jan nou kab konstate, pa genyen okenn bèt nan zòn kanal la. Pa gen okenn bèt nan zòn kanal la. Mezanmi, fòk nou felisite BSAP. E nou felisite BSAP pou si bèl travay sila. Men kounye a la, genyen flè k ap leve, genyen pye bwa k ap leve, e nan vizaj vwazen la, jan nou kab konstate, men baj vwazen an tou pre nou la, mezanmi. Epi drapo nou anlè a menm ap flote, e mezanmi. Donk, pandan nou rive nan drapo a, gen yon bagay m te bezwen di tou, Dèdè. E Dèdè, gen yon seri de moun ki konn toujou ap di ke, se pa seri de moun non, e kèk ki toujou ap di ke olye de ble e wouj, se pito nwa e wouj. Bon, jodi a la nou rive nan drapo a la, donk, e m pa wè sa m te ka di apwopo de drapo a, paske sa m te ka di, e donk si ke se ble e wouj yo mete a lenstan, nan moman an la, m te ka di se li menm ki la, se li menm ki la pou la. Men si ke se nwa e wouj yo mete, donk, y ap konnen poukisa yo mete l. Donk, m panse ke, an reyalite, yo ta sipoze mete nwa e wouj la. Poukisa? Paske se li menm ki idantite nou, ki fyète nou, jan mwen sot di an. Men mwen, depi m piti kabrit, drapo ble wouj la, m toujou wè k ap flote nan peyi a. Nwa e wouj la, se yon bagay, m te ka di, yon bagay politik sa ye. M pa konnen si gen yon moun ka klarifye sa pou mwen nan espas kòmantè a. Bon, Dèdè, lè w pale de drapo, kit li te nwa, kit li te wouj, ou tou fè alyans ansanm avèk politik. Donk nou p ap twò peze sou dosye sila, donk moun yo yo menm y a reyaji nan espas kòmantè. Ann fè ti avanse non dèdè, gade koze. Men pyebwa yo kòmanse ap fè boujon papa. Men nou papa. Pyebwa yo kòmanse ap fè boujon la, lòt semèn la pral chaje pyebwa. E nan espas kannal la la mezanmi pral gen bèl lonbraj. Ann avanse non pou n al fè moun yo viv kòman KPK ye maten an la, kòman dlo ap koule. Bon, men pye kokoye tou wi. Oh, se yon bèl travay. E se kounye a m ap reyalize pyebwa sa yo yo t ap plante a pou sa ka bout. Paske m wè se yon liy pyebwa ki fèt la. E sa m ap gade la, Dèdè? Non, yon liy pyebwa anfas baraj dominiken an. Donk m panse. Sa vle di la, nan yon ti tan la, dominiken yo ka kanpe lòt bò a pa ka gade espas kannal la. Donk m panse ke se yon bagay ki vrèman enpòtan. M panse se yon bon lide. Donk ann nou rive tou pre kannal la, e tou pre tèt kannal la mezanmi pou n fè moun yo wè kòman kannal la li menm li ye. E sa se fyète dyaspora, sa se fyète pèp ayisyen, e sa se fyète nou antanke jounalis. E sa se Egzakteman. Dyaspora an jeneral. E n ap salye BSAP wi, n ap desann chapo nou byen ba pou n salye BSAP paske si se pa t yo ansanm avèk pèp ki te kanpe pou kannal la te fèt, atè lè ki lè kannal la pa t ap la. Donk, mezanmi, se pa si bèl travay ki la. Kabrit, san dekoupe pawòl ou, m wè gon travay k ap fèt lòt bò a la. E sanble Dominiken k ap fè travay sila, m pa konnen kisa y ap fè lòt bò a la. Donk, èske w gon ide de sa k ap fèt lòt bò a la? Donk, pou sa k ap fèt lòt bò a la. Ban m pran ti zoume. Sa vrèman enpòtan, donk. E pou sa m wè k ap fèt lòt bò a la, Dèdè, donk m pa ka fin ba w tout enfòmasyon sou li, paske sèl sa m konnen, e m konnen ke y ap fè yon pon la. Yon pon oubyen yon kanal anfas kannal nou an oubyen m pa konprann. Donk, ajan Bsap lan te di l deja wi. Yn fwa ke pèp ayisyen fè yon pa, dominiken menm bat pou yo fè 6, 7 pa an avan. Yo toujou ap chache yon fason pou yo minimize ayisyen nan yon sans, yon fason pou ayisyen toujou rete anba pye yo. Bon, sa vle di yon pon y ap fè lòt bò a la? Se sa m. E ki itilite pon sa menm? Bon, itilite pon sa li menm, sa m te ka di pou pon sa? M pa wè itilite l la. Yo pral fè yon pon pou ale nan ti pòs n ap gade la oubyen pou. Bon, petèt, si w ap byen gade, si w ap byen gade, w ap wè ke dlo ap soti nan lòt bò a. Gade byen wi, w ap wè dlo ap soti nan lòt bò a. Sa vle di ki pa fòseman anfas nou. Bon, m panse ke pati tè sa, se pou nou li ye, e sa m tande. E sa yo di tou, se sa yo fè n konnen. Pati tè sa se pou nou li ye, men m pa kwè Dominiken, si l te pou nou, m pa kwè Dominiken te kapab kanpe nan pati tè sa pou y ap fè jan de travay sila, san Leta ayisyen pa di anyen. Kabrit mwen, daprè mwen menm se Leta nou pa genyen, paske menm baraj sa ki fèt la, anpil moun ap di baraj sa se sou tè ayisyen an l fèt. Bon. E malgre baraj la fèt sou tè ayisyen an, nèg yo toujou ap sikile pa anndan nan bò ayisyen an. Sa vle di, Leta ki pa di yon mo, nou menm antanke jounalis, antanke medya, antanke kabrit, antanke dèdè, nou pa ka di anyen nan bagay sila. Si nou ka flache kamera nou, pou n pote yon lide, n ap fè l. Men afè antre nan sa k pa regade nou, menm si antanke Ayisyen, menm si pa konnen gen kote nou pa ka rive. Dèdè, dosye sila se yon dosye ki vrèman lou e se yon dosye k ap fè anpil pale anpil. Donk, ann eseye pa twò peze sou dosye sila. Ann eseye fè moun yo viv kannal la avan ke nou fini avèk videyo sila pou maten an la. Bon, mezanmi, n ap fè yon ti rive nan tèt kannal la pou nou montre nou kijan sa ye. Dlo a li menm k ap kouri anpil. Bon, men fyète pèp la wi. Men sa moun yo te di konsa ki pa t ap ka reyalize a. Men Ayisyen kapab. E pa pwason ki nan dlo a konsa. Pwason kabrit. Gwo gwo pwason wi. Oh, gen pwason wi. Woy yo gen. Ok, ban m zoume pou m wè si m ka fè moun yo wè. E pa de pwason non. Moun yo p ap ka wè non. Ok, ok, ok. Mezanmi nou pa wè l? M pa wè l nan pa m nan. Me yo, me yo, me yo, me yo, me yo. Ok mezanmi. Oh byen domaj mezanmi m pa ka byen fè nou wè kòman pwason yo anndan dlo a paske kote m ye a vrèman wo nou kab konstate nou gen yon bèl wotè. Men pou sa nou t ap batay la. Donk men pou sa pèp ayisyen t ap batay la e donk finalman nou reyisi e kanal e KPK idantite pèp la. Mèsi e a chak grenn moun ki t ap gade videyo sa. Dede avan nou fini videyo a èske ou pa gen yon mo ou t ap di? Bon, pa fòseman kabrit, tou senpleman nou mande tèt ansanm nan. Nou mande tèt ansanm konsyans pou n avanse pi devan, e sèl sa m t ap di. Bon, m panse ke m ap pwofite remèsye chak grenn moun fidèl ki t ap swiv videyo sila, kote ke si w rive nan fen videyo sila, sè ke ou renmen sa k ap fèt lan. E nou swete w fè kòmantè pa w pou w di ki kote w ap swiv ti kout emisyon sila. E n ap salye w nan yon pwochen videyo. E san nou pa bliye salye e Randy Stefano ki toujou la, k ap sipòte nou, e k ap pataje, k ap like, e k ap kòmante. E nou salye w Randy Stefano, yon salitasyon espesyal venant de Dèdè e de Kabrit, e pou ou espesyalman zanmi m. E ou menm espesyalman k ap gade videyo sila, nou salye w. Nou salye ou menm menm k ap gade videyo sila, pa sezi, se ou menm. Donk nou rive yon kote pou nou mete fen nan videyo a, paske pa gen sa k kòmanse ki pa gen fen. E se te yon plezi pou nou te la ansanm avèk ou, pou nou te moutre w kòman travay la li menm l ap vanse nan KPK maten an la. E donk se yon plezi zanmi m, n ap tann ou e nan yon pwochen emisyon.